Mesye, mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour, nenpòt kote ou ye dans le monde, ebyen, pwofesè a ap di ou bonsoir. Jodi a, mwen genyen anpil nouvèl pou nou, sitou pou moun ki te envesti nan Emini FX la. Mwen gen anpil nouvèl, nou pral diskite yo la an kreyòl, nan lang Desalin, pou nou kapab konprann trè byen kisa ke nou genyen pou nou fè. Alò, an atandan, pran ti chèz ba nou, chita, tande kijan pwofesè a pral esplike nou pou nou jwenn lajan. Bon, e san pèdi tan, an nou antre nan koze a. Jodi 10 out la 2023, e risivè a te depoze nan kou federal e yon pwosès ke li te vle met sou pye pou moun ka jwenn kòb yo. Ebyen, se pwosès sa a ke jodi a m pral diskite avèk nou. Men avan m diskite l avè nou, fò mwen di nou kòman pwosès la te vin sòti. Ebyen, risivè a te ale devan jij Caprioni pou li te mande jij la pou l apwouve pwosès ke nou menm, manm Emini FX yo, pral pase pou jwenn ti lajan ke Eddy Alexandre te kase ponyèt nou, l pran nan men nou. Ebyen, jij lan jodi an 10 out 2023 apwouve pwosedi sa yo ke risivè a te mande jij lan pou l apwouve. Fòk mwen di nou tou ke pwosedi yo pa tèlman e konplike. E sètadi ke pou moun kankou mwen ki, bon, ki plizoumwen dan lèzafè, li pa konplike. Men, m pral esplike nou an fil an egwi kijan pou nou fè pou nou kapab pa pèdi lajan an, paske gen anpil vire tounen nan sa ke risivè a mete sou pye. Premyèman, e mwen genyen dokiman yo avè m la a. Mwen sètènman p ap e pral pale de tout sa k nan dokiman an, paske nou p ap gen tan vrèman pou nou ta pale nan tout sa ki nan dokiman ke risivè a e jij lan apwouve. Men nou pral pale jodi an, nan, alò nan epizòd sa m ap pale la, nou pral pale sèlman de moun ki te genyen kont nan Emini FX, ki genyen imèl yo, adrès imèl yo, non yo, telefòn yo, avèk lòt enfòmasyon ke risivè a jwenn. Premyèman, fò m di nou ke dokiman sa ki nan men m nan la, dokiman an gen anpil bagay ladan l ke m pral diskite avè nou. Men nou pral pale sèlman de moun ki gen kont, ki te gen akawont nan Emini FX. Nan dokiman sa ke risivè a mete sou pye a, risivè a di ke depi se moun ki te genyen kont nan Emini FX. Tande byen sa m ap di nou an wi, moun ki te gen kont, ki gen imèl ki atache avèk kont yo genyen nan Emini FX. Ok, akawont nan Emini FX. Moun sa yo pral resevwa yon imèl k ap sòti nan men risivè a, nan imèl risivè a. Lè nou resevwa imèl sa a, imèl la ap genyen yon lyen ladan l. Nan lyen sa a, n ap kapab klik li. Alò, m ap pale pou moun ki save nan konpitè, n ap kapab klik sou link lan ki pral lage nou egzakteman nan website risivè a, ki se www.eminifxreceivership.com. Ebyen, lè nou rive la, nou gen plizyè bagay nou pral fè. Premyèman, fò m esplike nou ke, e pou moun ki gen akawont, pou moun ki te bay kòb yo, risivè a sòti avèk yon pwosedi kote ke li kreye sa yo rele log, li kreye yon lis non moun, adrès, imèl adrès, ki te gen akawont ki te bay kòb. Si ou menm ou se youn nan moun ki te depoze kòb sou akawont ou nan Emini FX, ebyen w ap kapab ale nan lyen sa a ke m sot repete la a pou kapab verifye kòb sa ou te bay la. Ban m ba w yon egzanp. Si pa egzanp Jean genyen yon kont nan Emini FX, Jean te mete 20 000 dola. Ebyen, lè Jean resevwa link sa a ke yo voye ba li nan email li, l ap kakab klike sou link lan. Link lan pral pèmèt pou l antre sou email la, pou l antre sou website la. Lè l antre sou website la, l pral pèmèt li pou li gade non li avèk tranzaksyon ke l te fè. Lè nou rive sou website la, gen plizyè bagay ke n ka fè. Tande byen sa m ap di nou, gen plizyè bagay ke n ka fè. Premyèman, nou kapab verifye tout tranzaksyon ke n te fè ki sou e ki sou ki nan log ke receiver a te prepare deja, avèk enfòmasyon ki te la deja. Si gen si gen tranzaksyon ou menm ke w te fè dirèkteman nan Emini FX ki pa la, oubyen si w gen tranzaksyon kote w te bay yon moun yon kòb pou l fè yon tranzaksyon pou ou ki pa la, ou gen dwa toujou ajoute tranzaksyon sa a sou log la, paske log la, log la pèmèt ou pou adisyone tranzaksyon, non pa sèlman pou verifye tranzaksyon ki te deja la, men pou adisyone tranzaksyon. Lè w fin adisyone tranzaksyon sa yo, ou fò w gen evidans pou tranzaksyon an. Sa sa vle di? Sa vle di ke e si w te voye kòb bay Emini FX pa Bitcoin oubyen ou te voye li pa wire transfer, kankou moun yo fè transfè nan bank, e ou oblije kapab gen evidans pou montre sa. Ok, pou montre sa. Si toutfwa ou verifye yon tranzaksyon, depi ou verifye tranzaksyon an, ou pa ka deverifye tranzaksyon an. Sa sa vle di? Sa vle di ke si w ale sou sit lan, ou gade nan log ki gen non ou, ou gade konbyen tranzaksyon ou te fè nan yon kou de petèt 1 an. Ou verifye tranzaksyon yo. 1, 2, 3, ou verifye tout tranzaksyon, ou di wi m konn tranzaksyon sa, wi m konn tranzaksyon sa, wi m konn tranzaksyon sa, sa se pou mwen. Si gon tranzaksyon ou te fè ki pa la, ou di bon, e nan 4 tranzaksyon sa yo montre la m konn tou le 4, men gen youn ke m wè k pa la. Kounye a la tranzaksyon sa ou ka ajoute l. Paske m konnen gen anpil moun ki te kòmanse a 5000, ebyen yon lòt lè yo vin met 2500, yon lòt lè yo vin met 4000, yon lòt lè yo vin met 10000, yo mete diferant lajan nan Emini FX a different lè. Alò, se sa receiver a pral fè, se pèmèt moun ki genyen kont nan Emini FX deja yo, pou yo verifye, pou yo fè sa yo rele self verification, tankou blan an di an, pou yo verifye enfòmasyon sa a yo menm ki deja nan men, nan men Emini, ki deja nan men receiver a. Kounye a la a, si w gen yon tranzaksyon ke w te fèt, ou gade nan log ki gen non avèk lè tranzaksyon, ou wè ke w pa wè li, a se moman ou kapab ajoute tranzaksyon. Ok? Sa a se pou moun ki plizoumwen e, ki gen account yo, ki gen email yo, ki gen tout bagay yo. E fò m di nou ke sa ki enpòtan, se ke nan la, nan bagay afè leta e Ozetazini, toujou gon dat enpòtan ladann. Tande byen, ouvè zòrèy nou byen pou n tande sa m pral di an. Paske m konnen anpil nan nou toujou renmen chita ap tann. Si w pa konprann, chache yon moun ki pou fè w konprann. Si w pa konprann, rele pwofesè a, pwofesè a ap fè w konprann. Si w bezwen yon moun pou ede w, si w gen pitit ou ki maton nan konpitè, ki ka konprann yon seri de bagay, mande pitit ou, mande frè w, mande sè w, mande yon moun ki ka ede w. Paske m ta renmen pou tout moun, pou tout moun ki te envesti ti kòb yo jwenn kòb yo. M ap pale avèk moun ki gen kont anndan Emini FX, non yo te sou lis. Se moun sa m ap pale. E nan sans sa, tande byen sa m pral di nou wi. Papye legal ki sòti ke jij Caprioni siyen, li di ke moun ki gen kont anndan Emini FX yo, de 10 out, jou yo siyen òd, jou jij lan siyen òdè a jodi an, de 10 out, de 90 jou, de 10 out lan, sa vle di fòm, e de out, 10 out, 10 septanm, yon mwa, 10 oktòb, 2 mwa, 10 novanm, 3 mwa. Sa vle di ke nou menm k ap tande la, nou gen jiska 10 novanm pou nou verifye non nou avèk tranzaksyon ke nou te fè, oubyen adisyone tranzaksyon k pa t la, epi n ap genyen tou, si nou adisyone tranzaksyon, n ap genyen pou nou montre evidans tranzaksyon sa yo. Alò, nan sans sa a, nou genyen sèlman 90 jou de jodi an pou nou fè sa. Mwen pa konnen si risivè a pral fè yon bagay piblik pou l ka plizoumwen esplike moun yo pwosès la. Paske kòm mwen di nou, gen diferant gwoup moun ki pral pase nan pwosè sa a. Men m pa vle kreye plis konfizyon pou m pale de tout gwoup moun sa yo yon sèl kou. Jodi a, m ap pale sèlman de moun, pa egzanp, ki te resevwa imèl. Pa egzanp, 1 an pase de sela, si w te resevwa yon imèl nan men risivè a, ebyen, risivè a gen imèl ou, l ap voye yon imèl ba ou. E gade pou w wè si w jwenn imèl risivè a, epi asire w ke w al sou kont lan. Men si toutfwa ou pa ta jwenn imèl risivè a tou, ou te jwenn yon imèl deja, risivè a poko voye yon imèl ba ou, ebyen pa chita ap gade, ale sou sit ke mwen di nou la, m ap repete l ankò pou nou, se www.eminifxreceivership.com, nou gen dwa ale toujou la, lè nou ale la, se la n ap kapab fè yo rele verifikasyon e kontribisyon ke nou menm nou te fè nan Emini FX. E lè nou fin verifye sa, sa pral pèmèt pou resevè a li menm deside konbyen kòb w ap jwenn. Alòs, fò m di nou ke nan papye legal dokiman sa ke m ap li la a, nan dokiman sa a, e resevè a di ke lefèt ke ou menm ou verifye yon tranzaksyon, lefèt ke ou menm ou adisyone yon tranzaksyon, sa pa di ke w ap jwenn kòb, ni sa pa di ke resevè a li menm l ap dakò avè w. Paske menm lè w fin verifye tranzaksyon an, fò resevè a li menm, plizoumwen, fò li dakò avèk ou. E lè resevè a dakò, menm si resevè a ta dakò ansanm avè w, e sou verifikasyon kontribisyon ke w te fè a, sa pa vle di ke ou pral jwenn egzakteman kontribisyon an. Ban m ba w yon egzanp. Si pa egzanp, Joe te envesti 50 000 dola, e 50 000 dola a, Joe envesti l nan 4 diferan tranzaksyon. 4 tranzaksyon diferan ki pase nan diferan dat, nan diferan lè. Ebyen, Joe kounye a ale sou sit sa ke m di nou an, li jwenn non li, natirèlman, ki la, ok? Li verifye tranzaksyon nimewo 1, 10 000 dola. Tranzaksyon nimewo 2, 15 000 dola. Tranzaksyon nimewo 3, 8 000 dola. Tranzaksyon nimewo 4, 20 000 dola. Se yon egzanp, ok? Kounye a, Joe verifye tout tranzaksyon sa yo, dat ke l te bay kòb la, tout tranzaksyon verifye. Ebyen, resevè a li menm, li konnen ke si w adisyone tout kòb sa yo Joe te bay la, l adisyone a 50 000 dola. Se egzanp ke m te ba nou. Sa pa vle di ke Joe pral jwenn yon chèk pou 50 000 dola. Ni sa pa vle di ke Joe ap jwenn okenn kòb ditou. Sa depan. Men si Joe gen pou l jwenn yon ti bagay, Joe ap jwenn sa ke resevè a li menm, lè tout claim yo fin verifye, li dakò sa k ap bon. Rezon k fè resevè a fè l konsa, resevè a bezwen pou moun ki te envesti yo, alò m pa ka di envesti paske se pa t envesti, moun ki te kontribye a Emini FX yo, ebyen moun sa yo, yo kapab ale verifye kontribisyon pa yo a. Lè yo fin verifye kontribisyon an, si gen kontribisyon ke yo te bay ki pa t la, ki pa parèt sou log ke resevè a li menm li genyen an, ou menm ou kab ajoute tranzaksyon sa yo. Men lè w ajoute tranzaksyon sa yo tou, pa jis ajoute tranzaksyon an konsa. Paske premyèman, fò w gen evidans pou tranzaksyon ke w ajoute a. Dezyèmman, fò m pale nou byen, sa ke n ap fè a, n ap fè l sou kosyon de bay manti ke lalwa Ozetazini pa dakò avè l. Sètadi ke lè w fè lè w mete yon bagay, pa mete bagay ki pa sa, pa mete bagay ke w pa ka verifye, mete bagay ke w ka verifye paske ou pa vle nan kont avèk gouvènman federal, paske gouvènman federal p ap jwe avèk moun. Ou pa vle al nan prizon, ou pa vle kankou Eddy Alexandre, fè bagay yo dwat, jan yo mande w fè l la, fè l konsa. Si w gen tranzaksyon ou pa wè nan lis lan, ou kapab toujou mete l. Mwen konnen gen anpil moun ki ka gen kesyon, ki ka di, bon, e pwofesè, m te bay pastè Maisonneuve 100 000 dola, m te bay pastè entèl 50 000, m te bay Joe Blow 60 000, sa k pase de kòb sa yo? Pou moun sa yo, nou pral vin sou yo aprè. Paske m pa vle gen konfizyon nan sa ke m ap di a, paske sa m ap di an la, se pou moun sèlman ki te ofisyèlman anrejistre anndan Emini FX, ki gen imèl adrès ke yo te jwenn, ki gen imèl adrès ke resivè a gen nan men yo, ebyen, resivè a ap mande moun sa yo dans un délai de 90 jou pou moun sa yo verifye sèt lè tranzaksyon. Sa k pase si ou pa verifye tranzaksyon an pandan 90 jou? Ebyen, si w pa verifye tranzaksyon pandan 90 jou, ou kapout, ou chire. Ou pa nan lajan menm, ou pa nan anyen menm, ou mèt bliye kòb la, kòb la pèdi. Se pou rezon sa ki fè m ap di tout moun, e videyo sa, lè w fin tande l, voye link lan bay zanmi w, moun ou konnen ki te envesti, ki te alò kontribye, ki te kontribyab, ki te kontribye nan Emini FX. Voye l ba yo pou yo gade l, paske m te pwomèt nou, depi ke risivè a mete pwosedi lan deyò, esplike ki bò n pral pase, kijan n pral pase pou n jwenn kòb la, ebyen m t ap fè nou konnen. Men m konnen tou gen anpil nan nou ki gendwa pa gen aksè avèk konpitè. Pwogram ke risivè a fè a, lalwa jij lan, òdè ke jij lan bay lan, jij lan mande pou website la avèk portal ke, alò, pòtay, an kreyòl, pòtay, ou konn wè yo di pòtay Leyogàn, pòtay, ke risivè a pral konstwi an, se yon bagay ke menm si w gen yon cellphone, ou ka toujou antre ladan l. E nan cellphone nan, se menm jan ak konpitè, lè w antre, w ap kapab fè tout, w ap kapab fè tout jan de tranzaksyon sa yo ke m ap di w lan la. Men sa ki pi enpòtan, pou nou tout Ayisyen ki te kontribye nan Emini FX, moun ki te gen kont yo, sa k pi enpòtan an, se ke nou genyen jiska le 10 novanm pou nou fè l. Lefèt ke nou gen jiska le 10 novanm nan, pa chita ap di, o wi, m gen tan, m pa gen tan fè l. Non, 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 non. Di moman ke website lan kòmanse ap travay, ebyen, fò n fè sa rapido presto. E kòm mwen di nou, e si nou al sou website la, nou gen pwoblèm pou nou konprann sa k sou website la, nou gen pwoblèm pou nou aksede a website la, nou gen pwoblèm pou nou mete, pou nou gade tranzaksyon yo, pou nou, an se sans, valide tranzaksyon yo, ebyen, ou ka toujou mande yon moun ki pou ede w, ou ka toujou mande yon fanmi, yon zanmi, yon frè, yon sè, ebyen, yon moun ki pi konprann bagay yo, pou yo ede w. Bon, mwen panse ke pou pati sa sou kijan ke nou ka jwenn kòb nou an, pati sa sou pwosedi an, se pou moun sèlman ki te gen kont avèk Emini FX. Ebyen, pwofesè a pral fè yon lòt vèsyon an anglè, paske dabitid anpil moun toujou di mwen, wi, pwofesè, ou fè bagay yo an kreyòl, mwen m pa konprann kreyòl, bagay konsa, fò w fè yo an anglè tou. Ebyen, mwen pral fè sa an anglè, ap gen plizyè videyo k ap esplike sa, ni an anglè ni an kreyòl, kijan pou nou jwenn lajan an. Alò, se bon nouvèl sa a m pote pou nou. Jij la apwouve pwosedi risivè a pou ta kòmanse pwosès pou bay moun yo lajan an. Kounye a, men ki pi gwo kesyon an. Paske m konnen yon moun k ap, ou menm k ap gade la, w ap di, a, pwofesè, m tande sa w ap di a la, bon, w poko janm di, kilè m ap jwenn kòb la? Tande. Lè pou jwenn kòb lan, oubyen sa y ap ba ou a pou ta jwenn li, pa gen yon moun ki ka di w egzakteman kilè l ap ye. Nou kab estime kilè, nou kab, kankou blan an konn di, nou ka pontificate, nou ka di, men sa n panse. Mwen menm, daprè eksperyans pa m nan jan de ka sa yo, m kab di w men konbyen tan l ap pran. Men ban m esplike nou pwosès la. Premyèman, fò 30 jou a fini pou pwosès verifikasyon an avèk moun ki te kontribye yo fini. Lè pwosès verifikasyon an fini, kounye a ou menm ou fè verifikasyon pa w, tout moun fè verifikasyon pa yo. Kounye a la, risivè a pral di, pwosès de verifikasyon an tèmine, c'est terminé. Epi kounye a la, risivè a pral pase nan yon lòt paire de manches, nan yon lòt pwosès ki pral deside konbyen kòb chak moun ka jwenn. Pwosès sa a se yon pwosès ki gen pou l wè sèlman avèk risivè a ki pral detèmine sa. Men gen lòt pwoblèm, pwosès legal tou ke m pa vle anmyède nou tèlman ak sa, paske m pa vle gen konfizyon ki antre nan sa ke m ap di an. Men pwosès legal sa yo, m kab diskite yo nan yon lòt videyo, paske m vle videyo sa rete fokis sèlman sou moun ki gen kont nan Emini FX, ou gen 90 jou de 10 out jiska 10 novanm pou verifye depozit, pou verifye kontribisyon ke w te bay, oubyen pou ajoute kontribisyon ki pa t la nan log, sa vle di nan lis de kontribisyon ke risivè a genyen sou non w oubyen sou email ou. Sa vle di ke pou yon moun aktive log sa ke m ap pale a, il faudrait que email moun nan e se menm email ke li te bay lè li te ouvè kont Emini FX la. Sa vle di si yon moun te ouvè yon kont pou ou, moun nan te mete email li sou li, ebyen ou p ap kab antre pou verifye anyen. Se moun ki gen email lan, se moun sa k kab verifye. Alò, se bon nouvèl sa a ke pwofesè a te pote pou nou. N ap kontinye travay ansanm jiskaske tout moun jwenn kòb yo. E silvouplè, pataje videyo sa a avèk frè, zanmi, moun ou konnen ki te envesti, pou yo kapab konnen kote bagay yo ye, kijan ke y ap jwenn lajan yo e nan men risivè a. M ta swete ke anpil nan nou pa pèdi tan e nou verifye tranzaksyon nou jan ke risivè a mande l lan. A la pwochèn, bonjou, bonswa, kèlkeswa kote w ye nan lemond, ebyen rete an bòn sante, Bondye beni w, an nou priye pou nou jwenn lajan sa a back. E fò m pa bliye di tout moun tou anvan n fini, e fò m mansyone sa, ke le 18 out k ap vini la lòt semèn nan, Eddy Alexandre pral kòmanse 9 an prizon ke yo ba li pou magouy sa a. E bon, mèsi anpil, e si nou gen kesyon, nou kab toujou rele pwofesè a, paske nou konnen pwofesè a toujou la pou l ede kominote a. Se travay sa a ke m fè menm. Nou ka rele mwen, epi pou nou kapab, pou mwen kapab esplike w oubyen pou m kapab ede w si m kapab. Men, si w gen yon moun lakay ou ki konprann, ki konprann tout bagay yo, ki kab ede w, ebyen, mande moun nan pou l ede w. Mèsi, a la pwochèn.